yon dimanch swa nan Leyogàn. Sa moun yo ap chante la? Rete! Men bon rara! Jan n ap gade a la, vil la vrèman gen anpil anbyans ladan l, vrèman gen anpil animasyon. Pou yon pakèt moun, ann Ayiti, depi l lannuit, lavi pran konje. Men isit la nan Leyogàn, se diferan. Mwen vin montre w kòman vi nocturne nan ye Leyogàn. An pasan, se Ronel Joseph ki pote pou ou yon nouvo videyo. Si w potko abòne, se moman pou w tou pwofite fè sa. Kite yon like, kite yon kòmantè e pwofite di nou ki kote w ap gade videyo sa a. Ann ale! Wele wele e la m pa nan bann nan menm ann ale. Mèsi. Ok, enjoy. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Peyi vwazen pa peyi vwazin nan. Lakay m ap tounen. Nou gen pou n konstwi Ayiti. Lakay m ap tounen. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Oh, nou gon ti peyi, yo rele l Pèl dèzantiy. Malfektè yo vle kraze, yo vle fini avè l. Nou gon ti peyi, yo rele l Pèl dèzantiy. Malfektè vle fin avè l, yo vle kraze peyi. Peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Son peyi moun peyi pa. Lakay m ap tounen. Son peyi moun peyi pa. Vwala, la nou nan vil lan la, jan m di nou an. Vil la vrèman, vrèman gen anpil anbyans, anpil animasyon. Donk, se yon pèp ki vrèman anvi viv. Ou menm, vil kote ou ye a, m pa konn kòman sa ye, sitou lè l lannuit. Men isit la, la nan Leyogàn, e jan w kapab ap gade l la, se vrèman, vrèman yon vil ki genyen anpil anbyans. Oh, nou gon ti peyi, yo rele l Pèl dèzantiy. Malfektè yo vle kraze, yo vle fini avè l. Nou gon ti peyi, yo rele l Pèl dèzantiy. Malfektè vle fin avè l, yo vle kraze peyi. Peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Son peyi moun peyi pa. Lakay m ap tounen. Son peyi moun peyi pa. Lakay m ap tounen. Ouh, peyi moun pa peyi pa. Lakay m ap tounen. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Anpil aktivite. Bon, mwen, m son moun kòmsi m pa negosye ti fritay mwen non mwen. Atansyon, wi. M pa negosye ti fritay mwen. E la gen. Bonswa. Kòman nou ye la? Pi lache la. Aw. Sa se pòmdetè, pa vre? Ok. Wi, mete ladann mwen tou, non, silvouplè. Hein? Pwason menm ou anvi manje? Trè renmen pwason. Vrèman? Konbyen pwason sa va chè? Ok, ou mèt vann li. Wi, ou mèt. Vwala, se konsa e sa ye isit la nan vil Leyogàn. Fritay la li menm ki byen bèl. Anben, pa gen danje frè. Yes. La n ap achte yon ti fritay paske mwen m pa negosye sa. Fritay la bèl, li vrèman santi bon. Vwala, mèsi. Ah, ok. Koute. Yo di nan moman sa la, e se MJL, e se nou menm li ye, yo di meri Leyogàn, se nou li ye, yo di, e donk, e komisè Apollo, se nou menm ki ye, pa pwoblèm pyès. Jan n ap gade a la, mwen gen yon pla fritay nan men m pou sèlman 250 goud. La, li genyen pòmdetè, li gen bannann, li gen pikliz, li gen, kòman yo rele sa ankò? Li gen konkonm, epi li gen vyann. Tout sa n ap gade nan pla a la pou sèlman 250 goud. Ou menm k ap gade videyo sa, pwofite di nou nan zòn kote ou ye a konbyen kòb ou t ap peye yon pla konsa, yon pla konplè. E la m gen yon bèl ti machann, fò m di nou, machann nan li vrèman janti, machann nan vrèman janti. Machann, w ap manje avè nou machann? A, mwen machann vle w manje avè m. M konnen machann, men m vle w manje avè m. Silvouplè. Silvouplè. A, machann nan, ou wè moun yo ap gade w k ap fè nou wont. Silvouplè machann. A, kite m met nan bouch ou machann. Vwala. Mèsi anpil. Men machann kòman w fè bèl konsa machann? Kòman w fè bèl konsa? Fritay la vrèman, vrèman bon, m pap ba nou manti. Men nou konnen mwen menm, m pa yon moun ki renmen manje sou moun san m pa ba yo. Pa egzanp, ou menm k ap gade videyo sa, m pa ka manje sou ou san m pa ofri w. Vwala, nou konnen konsa m ye non. Ban m ba nou vyann pito. Vwala. Sa pou nou. Se konsa sa ye. Jan nou kap gade a la, se vrèman yon vil kap viv. Ou wè, tout moun ap okipe aktivite yo. Gen anpil machann la, anpil chofè moto. Se konsa l ye isit la menm. Malgre tout strès yo ta ka genyen, men yo menm yo di, kèlkeswa jan sa ye, lavi li menm pa dwe mouri. Pi devan an la gen yon chanpyona e talè se ti sourit la ki pral kòmanse la, la i prèske dizè, donk gen foutbòl ki pral jwe la talè konsa a dizè nan aswè. E la jan nap gade se plas la, m pral sou li avèk, m pral al sou plas la la pou n gade ki kantite moun ki sou plas la, ki kantite moun ki vin la. Vin pase ti tan avèk fanmi yo, vin pase ti tan avèk zanmi yo, vin pase ti tan pou kont yo tou. So, isit la m pap ba nou manti, lavi li vrèman jwenn sans li, li vrèman jwenn definisyon l. Bon, nou prale pou n al gade kòman sa ye. Vwala. Jan m t ap di nou an, vrèman gen aktivite. M sot pase kot yon machann babekyou la, prèske tout liy nan nèt se machann fritay. Mwen m vrèman, m vrèman ap enjoy mwen la. M panse se yon sèl ti pwoblèm m ta ka gen a vil la oubyen m gen a vil la se paske m twouve otorite yo oubyen lameri koze pwòpte a yon ti kras pa priyorite yo men apre sa se t ap vrèman yon vil ki sanble avèk yon vil. Bon, la nou egzakteman sou plas Sentwòz. Youn nan bagay ki genyen, anpil moun toujou konfonn plas Sentwòz avèk plas Anakawona. Kote m ye a la, m sou plas Sentwòz. Plas Anakawona se anwo a, anfas Sogebank lan, oubyen anfas Juventud Night Club la. Kote m ye a la se plas Sentwòz. Anpil moun toujou konfonn plas Sentwòz avèk plas Anakawona. Men èske si yo konfonn plas Sentwòz avèk plas Anakawona se fòt yo? M p ap di se fòt yo. Rezon an paske stati rèn Anakawona se sou plas Sentwòz lan l ye. Donk m panse se tout sa ki koz moun yo toujou ap konfonn plas Sentwòz avèk plas Anakawona. Mwen, se yon kesyon m toujou ap poze tèt mwen. Poukisa plas Sentwòz se sou li stati rèn Anakawona ye? Se kesyon sa m toujou ap poze. Ou menm si w gen repons lan, m ta byen renmen ou pote l pou nou. Hein? Ah, mwen renmen ti fritay m ap manje wi se. Hein? Nèg yo vle manje avè m wi menn. Jan m wè a la pa gen fritay pou nou tout non mesye. Pa gen fritay non mesye pou tout. Pa gen fritay pou nou tout non. Vwala, m panse konsa lavi an gen vrèman gen yon lòt sans. Wa men. Hein? Vwala. E M panse konsa lavi an li menm li vrèman e jwenn sans li. E plas la li menm ki manke ekleraj e gen anpil moun ki vini la. Gen moun ki vin la avèk madanm yo, ki vin la avèk pitit yo, ki vin la avèk mennaj yo, ki vin la avèk zanmi yo, ki vin pase yon tan la. Donk si gen tout moun sa yo k ap reyini sou yon plas, m panse ti pwòpte a ta dwe fèt. M panse ti koze ekleraj la, m panse sa ta dwe jere. Men malerezman, se pa le ka. M vrèman t ap swete otorite yo pran sa, pran nòt sa e pou yo satisfè moun yo. Paske m panse moun yo vrèman, vrèman bezwen sa. Si n ap voye je n la, n ap wè gen anpil moun, n ap wè gen yon anbyans lòt bò a. Se jan m te di nou an, gen yon ti sourit la, mwen m vrèman ap enjoy mwen la. Mwen pral gade kòman sa ye. Ann al nan ti sourit! Se yon ekip balon pou ekip, pwoblèm pou yo, danje, le tir la! Misye jwe. Mèsi, Eva Yolène, mèsi, mèsi. E le tan e pou n salye, e donk, e la bèl e Sandra, bèl plak devan Letènèl, e kale kò w fè kò w, m Letènèl, yo di m, e se moun akò k ap mennen. E Jimmy, e José Elie ap mande pou fè moun nan. Vwala, la nou egzakteman devan legliz Sent Woz la. Se la ki gon bèl chanpyona e se la mwen menm mwen vin enjoy la. M pa konn si w abitye vin Leyogàn, men si w abitye vin Leyogàn, di nou nan ki zòn ou konn vini. M panse se yon dimanch espesyal nan Leyogàn. Fritay la vrèman bon. Sèlman manke ti ekleraj sou plas la avèk pwòpte ki pa vrèman fèt. Bon. Vwala, m ap fè yon ti apye la. Tankou jan m t ap di nou talè a, gen diferans ant plas Sentwoz. Talè, ban m fè yon ti kanpe. M p ap ka met moto a la non. Ban m fè yon ti apiye l pi devan. Ay. Ok. Tankou jan m t ap di nou talè a, gen diferans ant plas Sentwoz avèk plas Anakawona. Talè a, mwen te sou plas Sentwoz avèk nou, kote ki gen estati rèn Anakawona a. Men kote mwen ye la kounya se plas Anakawona. E anpil moun toujou ap konfonn plas Sentwoz ak plas Anakawona. Pou moun ki konn Leyogàn byen yo, la mwen anfas Sogebank lan avèk anfas Juventud Night Club la. Espas sa a menm se plas rèn nan. Men youn nan bagay ki toujou fè m fè m mal, se youn nan plas ki ta dwe pi pwòp yo, se byen malerezman se li ki pi sal. Anpil moun toujou vin la, vin enjoy yo, vin pase ti tan yo la. E men malerezman otorite yo pa janm voye je sou plas la. Mwen m pa yon moun ki vrèman renmen montre vye imaj, men si n ap gade atè a la, fon ti, vwala. M pa konn si nou wè byen paske l lannwit. M ap vrèman renmen vin la lajounen pou m montre nou kòman vil la ye. Bon, objektif lan se pa t vin montre nou kòman plas la sal, men l te enpòtan tou pou m montre nou e plas la li menm ki vrèman nan yon sitiyasyon deplorab. So, jan m te di nou an, la se plas Anakawona epi lòt bò a se plas Sentwoz. Nou prale, m ap kontinye montre nou kòman vil la li menm li ye. Peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Peyi vwazen pa peyi vwazin nan. Lakay m ap tounen. Nou gen pou n konstwi Ayiti. Lakay m ap tounen. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Nou gon ti peyi, yo rele l Pèl dèzanti. Malfètè yo vle kraze, yo vle fini avè l. Nou gon ti peyi, yo rele l Pèl dèzanti. Malfètè vle fin avè l, yo vle kraze peyi. Peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Son peyi moun peyi pa. Lakay m ap tounen. Son peyi moun peyi pa. Lakay m ap tounen. Peyi moun pa peyi pa. Lakay m ap tounen. Son peyi moun pa peyi pa mwen. Vwala, jan m ap di nou an, Leyogàn li menm ki vrèman gen anbyans. La m t ap byen pase nan yon chanpyona, nan yon ti sourit, men kounye a m pral enjoy nan yon rara. Ann al ansanm! Nou konnen depi w di Leyogàn, ou tou wè rara. Tankou jan moun yo di an, Leyogàn se peyi rara. E, men fanm nan pral kite m ann ale. Vwala, m pa dwe kit bann nan al kite m. Bon, m pa konnen ou menm depi kilè w danse rara. La mwen menm m pral vrèman enjoy. M pa konn depi kilè w danse rara ou menm k ap gade videyo sa. Men mwen menm, si w poko konn sa k rara, si w poko danse rara, ban m fon ti, ban m fon ti. Ki bann sa? Kòman? Ok, la. Wele, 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 wele. Hey! Stop, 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 stop. Hey, sa moun ap chante la? Rete. Men bon rara! Men bon rara! Jan m t ap di nou nan kòmansman videyo a, Leyogàn se vrèman yon vil konsa l ye. Bon. Wele, wele! E la m pa nan bann nan menm, ann ale. Mèsi. Ok, enjoy. Hein? Pa gen pwoblèm non. M pa vle w pèdi m. Paske m pral antre pi devan. Ok. Ah. Bann nan vrèman al kite m. Bann nan kouri twòp la. Yo pral kanpe devan. Kote yo pral la pou kounya? Nou pral lakay nou. Ki kote bann nan sòti? Bon San, Bon San. Bon San? Bò Ayisyèn la, Bizo. Ok. Ok. Anba Bizo nou sòti. Ah, ok. Ok. M pa konn kòman w ap enjoy. M panse w t ap renmen nan plas mwen nan moman an la. Jan m ap enjoy la. E mwen m ap enjoy pou m pa ba w manti. E mwen pa danse cheri. Ah! Yo pral ba yo chan la. Ok. Yes. La nou Leyogàn, men rara. Yon dimanch swa nan Leyogàn, men kòman sa ye. Yes. Nou vrèman ap enjoy la. Non, men. Non, nou mèt kale kò nou, nou mèt enjoy. Se plon gaye, plon gaye. Plon gaye. Plon gaye. Ok, men plon gaye vrèman ap gaye wonn nan la. Bon bagay. Kòman? Se nou yo rele plon gaye. E nou k plon gaye a. E se sa n ap fè la. Alèz. Alèz. E bann nan vrèman gen anpil moun. Bann nan mache ak tout moun li nan. Bann nan gen bann. Li gen bann nan bann. Alèz. Bon bagay. Yo, se konsa anbyans lan ye la. Se konsa n ap enjoy. Bann nan se plon gaye, e jan nou wè la, jan nou wè bann nan ye la, l ap gaye wonn nan, e bann nan gen bann nan bann li. Yo pa vle bann nan ale. Yo pa vle bann nan ale. Yo pa vle bann nan ale. Ay, m pa konnen ou menm k ap gade videyo a, depi kilè w danse rara, oubyen si w poko danse rara. Ah, sa e sèl ou t gen sa, wi? Wi, plat, plat. Alèz. W ap byen frape la. Bon bagay. So, nou menm nan Leyogàn, nou vrèman ap enjoy. Jan m te di nou an, lavi p ap mouri, lavi ap kontinye viv. E mwen gen bwat katon sa nan men m ki vid. Nòmalman m ta dwe jwenn yon poubèl pou m jete l paske l pa bon ankò. Men m oblije kenbe l nan men m tou senpleman paske pa gen yon kote bò isit la mwen ka jete fatra. Sa m pral sèlman fè, m ap sèlman mete l nan panye moto m e jiskaske mwen jwenn yon poubèl oubyen pou m rantre lakay mwen avè l pou m al jete. Nou gen yon gwo plas konsa, pa gen kote pou moun jete fatra. E m panse se sa k fè plas la li sal kou peny ti dan konsa. M oblije kenbe l nan men m paske m pa ka fè menm jan a lòt yo, paske m ap mande pou lameri li menm li pwòpte plas la tou. Aktivite sa yo, yo vrèman enpòtan anpil paske nan yon peyi tankou Ayiti, kote moun ap strese chak jou, fòk gen jan de aktivite sa yo pou yo vin defoule yo. La, mwen bat yon gwo bravo pou lameri ki konprann e nesesite oubyen ki konprann poukisa e yo dwe kreye lwazi pou moun vin enjoy yo. Men apa de sa tou, e m panse lameri dwe pran nòt sou koze fatra a, jan m t ap di talè a, e sou koze ekleraj la ki manke a. Bon, an pasan, si w poko abòne, pwofite fè sa, paske se sou platfòm pa m nan sèlman w ap jwenn jan de videyo sa yo. Fò peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Peyi vwazen pa peyi vwazin nan. Lakay m ap tounen. Nou gen pou n konstwi Ayiti. Lakay m ap tounen. Fò peyi moun pa peyi pa mwen. Lakay m ap tounen. Mèsi paske w te rete gade videyo a jouk rive nan fen. M te kontan fè bèl vwayaj sa ansanm avèk ou. Tou abòne avèk chèn sa paske nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou. E se te avèk ou Ronel Joseph n ap kwaze nan yon lòt videyo.